la? Sispann fè l! Sa pou ki kè pou frape manman w? Manman m. Mezanmi Fadaël fèk konn yon verite, Fadaël resi konn yon verite, lè madam Blondine dil èske wap gen kè pou leve menw sou manmanw, ebyen Fadaël te vrèman etone, li te vrèman sezi lè madam Blondine dil sa. Donk se sou sa m pral pale jodi a, e sou sa m pote opinyon jodi a. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann sa k pral fèt nan pwochen epizòd yo. Epi ankò, Tesia ap met may sou Fadaël yon fason pou li chape kò l anba Fadaël. Hello guys, m pote yon bèl, yon pwochen videyo pou nou, m pote yon nouvo videyo pou nou sou bèl feyton sa ki se Orpheline ke anpil moun konnen deja, ki deja nan epizòd 48. Ebyen gade videyo a pou w ka konn kisa k pral pase nan pwochen epizòd la. E si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abone a chanèl la pou w ka toujou jwenn nouvo videyo ke m pral lage yo, pwochen videyo ke m pral lage yo. Ebyen guys, ti videyo sa pa long, trè kout. Donk nou tout kapab remake lè Tera te pran lari a, trè boude, trè move, l ap mache tèt bese avèk yon kouto nan men l. Epi se le moman li ta pral kwaze avèk Tesia. Men lè l te kwaze avèk Tesia, Tesia te vrèman sezi, li panse se sou li Fat e Tera t ap vini avèk kouto a pou l te fè l mal. Li panse ke Tera te konnen ke l t ap fè l mal. Sepandan, Tera pa t janm konnen si Tesia nan konplo a. E m gen enpresyon si Tera te konnen kisa Tesia fè l, ki valè mal Tesia fè l, li menm avèk Fadaël, li t ap tou kwaze avèk Tesia, men malerezman, li pa t konnen sa. Ebyen, se sa k fè, se pou rezon sa ki fè Tesia te sezi konsa, te kouri met kò l atè, met mouda l atè nan yon kwen, paske l panse lavi l t ap fini. Men, chans pou li, Tera pa t konnen. Donk, lè Tesia vin aprann ke se pa li menm, se pa dèyè l ke Tera ye, se Fadaël l ap chèche, ebyen, li te tou pwofite mete Fadaël nan cho, yon fason pou l retire kò l, pou l retire tèt li, pou Tera pa konnen l nan konplo a. Donk, Tera te mande l ki kote l ap jwenn Fadaël, fè l jwenn Fadaël pou l koresponn a Fadaël. Ebyen, Tesia te ba l kèk kote l ap jwenn Fadaël pou l kapab koresponn a Fadaël, pou l mete Fadaël nan konplo, nan lo a pou kont li. Donk, se konsa, anpil diskisyon fèt antre yo de a. Epi, dyab la ale, Tera ale, trè fache, epi l ta pral kwaze avèk Fadaël ki chita bò lari a. Donk, Fadaël li menm, lè l voye zye l, li wè fanm sa ap vini sou li tou move konsa, ebyen Fadaël pa t gen lechwa, li te oblije lage cha. Pa gen moun la ki pa t ap lage cha tou. Ou menm tou, ou wè ènmi w ap vin sou ou konsa, avèk yon kouto nan men l, e ou menm ou chita byen poze, ou pa gen anyen nan men w, ou t ap oblije lage cha tou. Paske ou pa gen anyen pou defann ou, ou t ap oblije lage tou. Ebyen mezanmi, Fadaël kòmanse pran nan cho, li kòmanse pran nan cho, li wè Tera lage nan kò l tout bon, li kòmanse pran nan cho. L ap chèche kay Tesia. Kisa l pral di Tesia? Poukisa l ap chèche kay Tesia? Li pral di Tesia ke men kisa l wè, men Tera vin sou li, Tera vin sou li avèk kouto. Sepandan, se Tesia ki voye l. Tesia vrèman trèt. L ap chèche Tesia pou l al esplike Tesia sa k pase a. Epi l vin kwaze avèk pandan l pral soti pou l al kot Tesia, l vin kwaze avèk Blondine, madam Blondine. Ebyen, madam Blondine pa vle l al kay Tesia, paske madam Blondine vle retire l nan kòlèt fi sa. Men, tout sa k nan tèt Fadaël se jwenn avèk Tesia. Ebyen, madam Blondine pa t vle, li pa t dakò. Men Fadaël tou, antanke yon ti jèn, antanke yon timoun, li pa vle tande Blondine. Poukisa l pa oblije mete Blondine alèz, pale a Blondine, di l sa k pase a, eksplike l sa k pase a, yon fason pou l wè kòman l ka ede w nan sitiyasyon an, ou pral pale avèk Tesia pito. Pandan ke Tesia pa vle wè w, Tesia pa vle byen pou ou. Mwen menm, si se te mwen menm ki te nan plas Fadaël, m t ap pale avèk madam Blondine pito paske mwen e madam Blondine ki renmen m tout bon. Paske Tesia pa renmen l. Se met Blondine alèz, di l sa k pase a, esplike l tout sa w te konn fè, di l men pou ki rezon w te konn fè yo, paske w pa t gen moun ki t ap ede w, ou te gen yon move zanmi ki se Tesia ki t ap ba w move konsèy. Pale a manman w, malgre w pa konn si se manman w li ye, pale avè l. Ebyen, li pa t gen sa nan tèt li, li pa t gen ide sa nan tèt li. Tout sa k te nan tèt li se al jwenn Tesia pou l al pale a Tesia, pou l esplike Tesia sa k pase a. Sepandan, l pa konn si Tesia se yon ènmi l ye pou li. Li pa konn sa. Se pale avèk Blondine pito. Men malerezman li pa fè sa. Men Blondine te anpeche l ale. Blondine di ou p ap fè yon pa. Ou p ap fè yon pa. Mwen dakò avèk Blondine. Blondine renmen l. Blondine pa vle mal pou li. Blondine toujou vle byen pou li. Epi Blondine di l p ap fè yon pa pou l retounen flanke l lakay. Epi se konsa Fadaël nève sou Blondine, trè move. Li ta pral bay Blondine yon kalòt. Ebyen se konsa Blondine te kanpe l. Li kanpe l, li met granmoun sou li. Blondine di, èske w ap gen kè pou bay manman w kou? Ebyen, fraz sa Blondine te di a te vrèman etone Fadaël. Fadaël te vrèman sezi. Donk, n ap tann pwochen epizòd la pou n konn kisa k pral pase. Èske w panse Fadaël ap kwè reyèlman vre ke se manman l? Èske w panse sa? Ebyen, kite yon kòmantè pou di kisa w panse, kisa k pral genyen nan pwochen epizòd la. Èske w panse Fadaël ap aksepte? Èske w panse l ap toujou ale kay Tesia oubyen l ap retounen avèk manman l Blondine? Donk, se ti videyo sa m te pote pou nou sou epizòd sa ki se Òfelin, epizòd 42. Ret branche, abone a chanèl la pou w ka jwenn pwochen epizòd yo epi ou ka konn tout sa k pral pase nan pwochen epizòd yo. Ebyen, n ap wè m, n ap tande m nan yon pwochen videyo, guys. Bye.